Sa byen pa anyen. M di, èske w fou? M pa ka konprann. Nou sot filme, mesye. Pou 2000 goud. 2000 goud. Se sa nèg yo fè, wi. Kounye a la, tankou polisye sa ou wè k al mouri a, se yon ekip yo ye. E yo toujou voye nan entèvansyon. Yo gon prim, yo ba yo 60 mil goud pa mwa. Se yo k toujou al fè l. Chèf komisè swat la, yo dwe arete l. Yo dwe arete Léon Charles. Ah, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa vle di, nèg ki mouri Vilaj yo, se de nèg ke pouvwa konn itilize espesyal pou al fè sa yo. Yo gen rapò dirèkteman avè yo. W ap wè, depi gen bagay, semèn nan sa yo te Gonayiv la wi, lè w tande semèn apre 7 fevriye, lè pwoblèm bagay la, se nèg yo, e yo menm, yo menm, yo menm nan ki te Gonayiv la. E menm de ekip sa yo te Gonayiv la. Sa vle di se yo, kòb la se yo k fè l. Yo fè l an de konivans avèk komisè swat la, responsab swat la. Responsab swat la depi gen bagay se nèg sa yo l voye. W ap wè yo di w se nèg sa k ka kondi blende a manti. Se yo menm yo toujou ale. Yo fè kòb la. Paske lè yo fè l konsa, talè w tande pouvwa arete, li bay yon ti fòm, yo voye al pran yon ti fòmasyon Etazini, yo ba yon ti kòb, yo toujou gen yon ti kòb yo ba yo. Se konsa wi, e nan sa yo pran wi. Sa vle di sa k mouri la, nan pye travay yo mouri. Non men se bagay, se pa bagay pou nèg yo ta, nèg yo se nan pye ti visye, yo menm dwe pou ti visye yo mouri. Paske, tande, pa t dwe gen yon polisye ki te dwe pran lòd nan men Léon Charles depi wè Léon Charles te tounen kòm direktè polis la. Tout polisye konn Léon Charles, yo pa t dwe pran l. Léon Charles ilegal. Léon Charles nome ilegal nan tèt polis la, l ap fonksyone ilegalman. Léon Charles pa dwe ap bay moun lòd. Mwen menm, yon nèg tankou m Léon Charles ta konn ap ban m lòd. Ki ta dwa m Léon Charles pou l ta voye m, di m pral voye m nan gè, nan demantle gang Vilaj de Dye, san l pa ban m yon plan, pou m wè plan an, plan de ranfò a, pou m tou wè l ladan l, pou m wè kat, pou m wè ankèt ki mennen, ki fèt, ankèt ki fèt otou de Vilaj de Dye pandan 15 jou, pou m wè evolisyon dènye 24 è a Vilaj de Dye, kòman w fè pou Vilaj de Dye, tande, ban m di w kreten, nèg yo kreten, nou tou antre nan Vilaj de Dye. M ap di w kote nèg yo kreten pou w wè se pa espre nèg yo fè. Enspektè, enspektè, kanpe la. Teknisyen ban m non radyo a. Sa apre ban m non radyo a. Radio Intrépide International. M pral ba w kreten nèg yo fè. An avan, an avan. Men kreten nèg. Men e pa kreten non, yo de bòn fwa sa yo fè a wi. Ban m di w sa yo fè. Ensidan Fantom pral jwe pou gang pase ok se swat ki tal pran Fantom nan kòlèt mayo Gucci chire 500 dola ameriken pete bal sou Fantom malgre sa tande bon poukisa swat se nan ri Nikola lale pou lal di Fantom pa jwe poukisa nèg yo pat pwograme yon operasyon pito pou yal pran nèg yo anndan an poukisa se sa se bon okazyon nèg yo nan plezi. Pou nou ranje nou, pou nou sèkle tout bò lanmè a, sèkle tout bagay yo, paramèt yo, fè yon operasyon. Poukisa se Fantom n al pran devan lakay li pou l pa al jwe? Tande, malgre sa Fantom ale, n al tire, oke. Menm swat yo. Fantom di nèg yo nan demen, li ba l 24 è pou yo ba l machin li. Epi, pou yo ba l machin nan demen, yon lòt ti moman, pouvwa rele Fantom, li di a, bay vag monchè, m ap jere tout bagay pou ou. Misye, Fantom di fò l jije a polisye yo. Non, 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 enspektè. Radio Intrépide International. Enspektè, m te fè yon analiz la, m te di pouvwa pral jere Fantom, se vre? Gade, m pa di w fou kòman se fou. Tande, pouvwa rele Fantom, li pase men nan tèt Fantom, li di Fantom bay vag. W ap jwenn plizyè machin, epi w ap jwenn jistis ou a nèg yo k souflete w la. Tande, Fantom menm nan kouri, nan demen 24 è a pral rive, li manman l pale avè l, manman l di l li ka achte yon lòt machin. Dayè pa yon sèl machin nan l genyen. Li ka achte yon lòt mayo. Oke? Li bay vag. Poukisa se apre demen nan jedi, depi jedi maten, tout pòtay Leyogàn gentan ansèkle, o wi polis pral tande. Kòman ou pral fè operasyon, ou pral pran yon gwoup gang ki ame konsa, epi ou gentan voye di nèg yo m ap vini. Pouvwa gentan di nèg yo, men kijan lapolis ap vini, men konbyen blende k ap vini, men ki nèg k ap vini. Kanpe la, kanpe la. Èske nèg ki te fè aksyon sou Fantom yo, se yo Se menm nèg yo, se menm nèg sa yo ankò. Se menm nèg yo ankò. Se sa m ap di w, menm nèg yo, men zen. Se menm nèg yo ankò. Alò, alò, enspektè, lè m te di nan emisyon yè la, vandredi a, m te fè yon pòs tou wi, nèg yo voye al mouri a, se de nèg yo seleksyone. Se nèg yo chwazi yo, Fantom y ap bay jistis. Ban m di w, ban m di w yon bagay, ok. Alò, m te gen rezon lè m mande si Fantom poko arete a. M pral lage, m pral lage, m pral lage, m pral lage flèch kann la. Ou konn sa k rele flèch kann? Wi. Yo jout, m pa vle di menm jan a jout, m ap di san filtè, m pral lage flèch kann. Flèch kann. Men sa k pase. Wi. Pataje emisyon an. Men sa k pase. Wi. Ann avanse. Pouvwa bay nèg yo, bay Fantom garanti, w ap jwenn jistis. Pouvwa, ki sèman l fè li menm? Pou Jovenel pito bay Martine tan pou l pèdi yon gang. Li pa pèdi youn nan gang yo. Li pito bay madanm li Martine. Enspektè, bon ti dlo wi papa, bon ti dlo. Bon ti dlo, men paske la, mwen vrèman Jovenel, Jovenel pito bay madanm li, li pa pèdi yon gang. Bon, bon, ban m di w ti pawòl. Èske w sonje sa k te pase Gonayiv nan afè 23 milyon goud la? Men wi. Ou pa wè l pito revoke delege a? pou l pèdi nonm ki rele Paul Da a. Ok, ok, ok. Alò, ou vle pito revoke delege a? Li di Fantom li p ap pèdi Fantom paske Fantom di l ap vin bandi tou li menm. Si l vin bandi l anfas pou Jovenel, Jovenel pa dakò. Ou pa konprann? Ok. Li pa pèdi yon gang. Li pito, bon, m di w bon. Li arete Fednel, Jovenel di l met manda dèyè Fednel. Jovenel rele, lage Fednel ban mwen, pa kite nèg la, bon, nou pa menm dwe kite moun konnen Fednel te lage nèg la pou l al lakay li. Li voye kache dife, vin pran Fednel. Enspektè, ann rete nan polisye k mouri Vilaj de Dye yo toujou la. Nou la nan operasyon. Èske polisye yo konnen se livre pouvwa a livre yo pou vanje Fantom? Monchè, nèg yo te, m pa konprann. Kòm yo pa gen laj tou, se nèg ki 28 an, yo manke eksperyans. Paske m pa wè sa pou yon nèg pa t ka wè. M gen yon ti pitit mwen ki gen 9 an. Misye fò anpil! M di bon, menm si se nan lari m te pran misye, m t ap desanm misye. Tèlman misye fò nan fè analiz. Kot sa pou yon nèg pa wè klè a la a? Tande, ban m di w ti pawòl. Ban m ba w lòt, m ap ba w lòt, m ap ba w lòt, yon lòt fè ankò. Èske w konnen polisye Anozak te mouri a, se menm nèg swat yo Leon Charles te fè tiye misye? Men zen. Ou pa konn sa? Ok, on nèg mouri. Bon, mwen, m tande bagay la On nèg mouri, tande, tande, yo la, li bezwen, Leon Charles bezwen atake Fantom 509. Ok, sa l fè? Li bezwen atake, gon jan pou l al pran kèk nèg Fantom 509 lakay yo, l tiye yo. Leon Charles, nèg yo, li voye nèg yo al tire sou Fantom pandan Fantom ap sot sou mòn Kanapevè ap desann. Anoza di mesye nou pa pral tire sou frè nou. Nèg 509 yo nou konnen se polisye parèy nou yo ye. Gen youn nan nèg yo rele Leon Charles, yo di Leon Charles, Leon Charles di trèt, swat pa konn gen trèt. Baw, on bal dè tèt. Ban m di w, mwen menm se polisye m ye. M fè ame wi, m konn sa m byen. Kòman m ap fè ap goumen on nèg, anfas mwen nèg la ye, kòman m fè pran bal dè tèt? Wi, se vre. Epi kote nèg, kote ekip nèg ki nan ekip mwen an, e pa nan do m nan yo ye? Dayè nan operasyon sa yo, swat se do a do yo mache. Enben, kòman, enben, e swat la k ap pran bal la nan fon li menm, premye a k ap pran bal la nan fon, epi l ap vin pran m dèyè tèt. Sa vle di gen de swat mouri. Bon, yon sèl ki mouri. Kisa n ap di m la, mesye? Ou pa wè Leon Charles menm jou swa l kouri di li tiye 4 nèg Fantom 509? Èske l janm bay pwomosyon youn ki non youn nan nèg Fantom 509 ki mouri? Ou janm tande gon lòt polisye ki mouri? Men, enspektè, sanble mwen m te gen rezon. M te fè plis analiz, m te di polisye ki pral anba yo, se de polisye yo voye alabatwa al mouri. E m te di, se nèg vyann yo voye bay nèg yo. E m te di nan pòs, m te, apati de enfòmasyon ke m te genyen, mwen, fò nèg respekte m wi, m te di, èske Fantom poko arete toujou? Ah, oh, oh. Fantom, Fantom se jistis li jwenn. Fantom se jistis li jwenn. Tande? Se jistis yo bay Fantom. Jovenel p ap pèdi gang. Alò m te byen pale. Alò, enfòmatè m nan, enfòmatè m nan, gwo bravo pou ou, ou te di m bon bagay. Kisa w konnen yo fè? Kisa w konnen yo fè? Nèg yo, yo tann pyèj pou polisye yo nan blende a. Kòman w fè voye 12 nèg, 2 bakòp antre, ou pa tou gen ranfò a ki a kèlke mèt de yo? Ok, tout bò EDH la se pou ou, tout bò Teyat Nasyonal sipoze pou ou. Kote ranfò yo te dwe ye? Alò pou nèg ap rele ranfò, ou pa tande voice yo? Men wi, wi, m tande yo. Ebyen, gen youn nan polisye yo, nèg yo rele Animal la. Li boule nan machin nan wi. Fanmi l pa janm jwenn li lopital, yo te di lopital li ye, pa vre? Misye yo.